Bonswa tout moun. Espesyalman a tout manman ak tout manman ak tout manman. E m fè ti videyo sa tou kout, pandan kèlke segond, pa anpil segond. M fè ti videyo sa jis pou m di ak tout manman, bòn fèt. Pa m nan m te ka di, m pèdi l depi 3 me 2010, si m pa twonpe m. 3 me 2010. E m pa gen manman, men sa pa ka enpeche m, menm lè avèk anpil tristès e avèk anpil kè kase ke m ap di nou bòn fèt. So, sa pa ka enpeche m pou m pa di tout manman yo bòn fèt. Pran swen tèt nou, epi panse plis pou pitit nou. Paske nou deja manman. E kanmenm, nenpòt jan sa ye, nou deja manman, nou gentan manman deja. So, m ap di ak tout manman, bòn fèt. Pran swen tèt nou, pran swen kò nou. Ok? Pitit nou renmen nou anpil, malgre van e mare. Ke nou te rich, ke nou te pòv, nou manman. E n ap still toujou rete manman. Alright. Bow!